Jodi a se fèt gwo potorik gason sa n ap gade a la nan videyo a. Misye rele Freo Jean Baptiste. Si w pa t sonje misye, si w pa t konnen l, m ap raple w ke misye te nan Fasil e l te fè lòt avanti pèsonèl. Epi aktyèlman la, li tounen nan Zenglen ankò. Misye se yon nèg ki gen yon sajès anraje. Ou pa fasil jwenn yon atis ki nan nivo sa, ki saj konsa. Jiska prezan misye ap raple m ke m te manadjè li. Ann fè misye santi jounen jodi an se yon bèl jou li ye pou li lage happy birthday anba videyo sa. M pral tag misye poutèt pou nou kapab wè kiyès li ye epi al swiv misye sou paj li. Paske se yon nèg ki pa janm nan zen, se sa k fè ou gen dwa wè pa gen anpil moun k ap swiv li. Misye pa janm nan zen, li toujou rete yon ti kote apa, al chante epi tounen nan aktivite pèsonèl li. Ann fè misye santi ke nou pou li. Ok, tout moun ki sou paj mwen yo nèt al swiv misye.